Ann tande komisè Muscadin. Se pou nou. Si m fè bak, ki ka dyaspora yo? Si m fè bak, ki ka moun nan Nip? Donk, ni aprann pa piyay, Nip la pa piyay. Tout kote ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la kote yon simtyè pou nèg yo. Pèsonn pa ka met nèg yo an konfyans. Yon nèg ou gen mikwo nan men w, w ap tande m, Edouard, m pa gen pwoblèm avèk ou, ou ka toujou pou, ou ka toujou kont mwen, sa pa deranje m mwen. Komisè Jean Ernest Muscadin di pa gen fè bak. Pa gen fè bak devan sa k gen la. Pa gen fè bak paske se majorite a k ap soufri. Pa gen fè bak. Li di fòk ta gen yon moun ki pou atake mesye yo nan dimansyon zak yo ap komèt yo. Li di wi, gen anpil moun sa fè mal, men se kriminèl yo avèk aliye kriminèl yo sa fè mal. Li di majorite a, jisteman, gen espwa. Li di majorite a gen espwa e yo ka konte sou li. Li di pa gen fè bak. Li di si l fè bak, ki espwa pou dyaspora ankò? Si l fè bak, ki envestisman sa ke dyaspora, alò envestisman ke dyaspora fè nan li an, la pou envestisman gaspiye. Li di dyaspora envesti nan li, se paske dyaspora ayisyèn nan konnen ke jisteman l ap kenbe Gran Sid lan clean. Dyaspora fè envestisman nan li, se paske dyaspora ayisyèn nan bezwen alèz nan peyi a. Li di li menm, batay li l ap pran lòt dimansyon. Ann tande komisè Muscadin. Se pou nou. Si m fè bak, ki ka dyaspora yo? Si m fè bak, ki ka moun nan Nip? Donk, ni aprann pa piyay, Nip la pa piyay. Tout kote ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la kote yon simtyè pou nèg yo. Pèsonn pa ka met nèg yo an konfyans. Yon nèg ou gen mikwo nan men w, w ap tande m, Edouard, m pa gen pwoblèm avèk ou, ou ka toujou pou, ou ka toujou kont mwen, sa pa deranje m mwen. Jisteman, poukisa yon nèg ki nan mikwo kont komisè Muscadin? Ou ka petèt di, wi, li se komisè di gouvèneman, li se defansè sosyete an, ou pa renmen travay li, men koute. Komisè Muscadin pa yon komisè di gouvèneman nan yon peyi k ap mache nòmal. Komisè Muscadin pa yon komisè di gouvèneman nan yon peyi kote ke moun respekte dwa moun, kote ke moun respekte lavi moun. Komisè Muscadin, li komisè di gouvèneman nan yon kontèks byen espesifik, kote ke gen yon gwoup de nèg ki t ap asasine moun nan Chalon. Gen yon chèf deta ki eli par le peuple, ki rele Jovenel Moïse, ki rele l, ki ba l yon misyon byen detèmine, yon misyon byen espesifik, ki di l ke nou bezwen ou pasifye gran, alò, pasifye Chalon, pasifye Nip lan pou nou. Se swa ke kriminèl yo kouri oubyen yo mouri. Ebyen, kòm gang sa se Nenel Cassy ki te mete yo, gen anpil ladan yo ki pa t aksepte kouri, ebyen yo mouri. Sa k t aksepte kouri yo, Nenel Cassy sove avè yo, li te vin lage yo Matisan an. Jodi a, si Nenel Cassy pa vle wè Muscadin, se yon bagay ki nòmal, sa pa ka etone pèsonn. Komisè Muscadin met Nenel Cassy ajenou. Avèk kisa? Paske Nenel Cassy, fòs li se gang ni. Fòs li se jèn gason ke l met zam nan men yo an. Men avèk arive komisè Jean Ernest Muscadin, Nenel Cassy konplètman afebli. Nenel Cassy konplètman afebli. Kote ke Nenel Cassy te pran plezi l nan ame de jèn gason lan Nip peyi a. Ok? Ame de jèn gason lan Nip peyi a. Men lè komisè Muscadin rive, chak jèn gason l arete, oubyen tou l netralize yo, li pran telefòn yo, li wè ke li gen yon konvèsasyon sere ki gen rapò avèk zak avèk Nenel Cassy. Finalman komisè la di bagay la grav. Pou se yon otorite politik, ou senatè 2 fwa nan yon depatman, koneksyon avèk jèn gason, se mete zam nan men yo. Muscadin di bon, definitivman, l ap pral atake misye a boulè wouj. L ap pral afebli misye sou tout fòm. Muscadin pasifye Nip lan. Li elimine 98 pousan nan gang Nenel Cassy a ki te nan Chalon. Chalon clean. Enben kiyès ki premye moun ki vin atake Muscadin? Se Marie Yolène Gilles, se Pierre Espérance. Kiyès moun sa yo ye? 2 moun k ap travay pou Reynold Dib. 2 moun k ap touche nan men oligak, k ap rantre zam, k ap rantre bal. Kòman w te ka konprann pou machann zam avèk machann bal p ap janm renmen Muscadin? Moun k ap travay pou machann bal avèk machann zam nan, li pa ka renmen komisè Muscadin. Sa vle di ke sa pa ka etone w lè w wè yon ti klan, ti minorite zwit sa ke n konnen ki pa janm pwopozisyon pou Ayiti, k ap fè tout sa ke l kapab pou l kenbe nou nan mizè a, sa pa ka etone w lè w wè ke yo kont Muscadin. Sa pa ka etone w lè w wè de nèg nan medya ki travay pou sistèm nan, ki te nan touye prezidan Jovenel Moïse, kont komisè Muscadin. Pa bliye, Jean Ernest Muscadin, misye gon redevans anvè, alò, misye toujou montre w ke li rekonesan avèk prezidan Jovenel Moïse. Misye toujou montre w ke jodi an, si l komisè Muscadin jodi an, se Jovenel Moïse ki te chwazi l, ki te ba l yon misyon e ki te ba l tout mwayen ke l te, alò ke l te bezwen alepòk, padon. Nan. Nan sans sa, nèg yo pa vle wè Muscadin. E sa ki pi di a, bagay pou nou konnen. Nèg yo fin pi pè Jean Ernest Muscadin, se paske misye, nèg yo met nan tèt yo otomatikman. Muscadin ta rive nan tèt peyi a, jan ke pèp la ap mande anraje an, nèg yo tou wè ke y ap pran kòd. Paske Muscadin gen chans pou l poze yo kesyon sou asasina prezidan Jovenel e misye ap twouve l dan lobligasyon pou l fè l. E nèg yo pè pati sa. Nèg yo pè pou ke Muscadin pa vin kesyone nèg. E se sa k fè ke ou wè yo plis ap fè tout efò ke yo kapab pou yo elimine ni komisè Jean Ernest Muscadin, ni kòmandan Guy Philippe. M pa konn si w konprann non, sa k fè yo ap fè tout efò ke yo kapab pou yo elimine ni komisè Jean Ernest Muscadin, ni kòmandan Guy Philippe. Paske yo estime ke 2 mesye sa yo, si finalman yo monte yon konplo nan Gran Sid lan, epi yo fèmen Gran Sid lan, epi yo voye yon mesaj bay moun Leyogàn, Gresye, bay moun Pòtoprens, depi le Nò reponn, mwen garanti w, pa gen posibilite ditou pou nèg sa yo fè 3 jou o pouvwa ankò. Paske, mwen di nou sa trè byen, nèg sa yo w ap gade ki o pouvwa la, yo pa ka pran 2 jou manifestasyon. Yo pa ka pran 2 jou manifestasyon. Yo pa ka pran 2 jou yon mouvman popilè nan tout peyi a. Paske yo konnen yo p ap kapab, yo pa gen lejitimite popilè, paske yo tout pè. Mwen menm mwen gen enfòmasyon. Gen nèg CPT ki la, ki gen kontak dirèk avèk de moun ki gen liy, kòmsi liy elikoptè nan peyi a, k ap fè taksi elikoptè nan peyi an. Yo gen kontak dirèk ansanm avè yo. Yo familyarize ansanm avè yo. Nenpòt ti krik, ti krak, pou nèg yo fon fason pou yo gentan pran elikoptè pou vole al lage yo kèlkeswa kote nan pwovens peyi a, pou yo travèse fwontyè lan. Paske nèg yo gen anpil ladan yo ki gen espwa pou y al pran azil politik an Dominikani. Paske yo konnen yo p ap ka al nan lòt peyi. Se sa k fè gen ladan yo la ki mete madanm yo ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen ladan yo ki marye, ki marye dènyèman la, madanm yo se an Dominikani y ap viv. Oke? Yo achte kay lòt bò a, se an Dominikani y ap viv nan moman an. Sa vle di kisa? Mesye yo la, se chak jou yo wè yo konte l. Se chak jou yo wè yo konte l. Men ou menm kòm pèp, fò w pa ta reflechi ditou pou w ta rantre nan lojik pou w ta tande nèg sa yo ap pale de yon kesyon eleksyon, epi pou w ta di m konsa ke w ap pran chans pou w rantre nan mouvman klanik, nan mouvman koken sa. W ap kraze tout sa w te fè, w ap dekonstwi tout sa w te konstwi. Mwen di sa pou peyi a. Nou gen yon chans. Nou gen rezo sosyo jodi a. Nou ka konprann tout sa nèg ap fè la. Men m ap di nou sèl bagay, sèl mwayen pou nou jwenn yon solisyon, se mete tèt nou ansanm. An nou fè tout efò ki posib pou nou retire tèt nou nan sa ke n twouve n nan. An nou fè tout efò ki posib pou nou retire Ayiti nan twou ke l twouve l la. Batay nou pa fasil. Mwen garanti nou sa. Depi ke nou met tèt nou ansanm, n ap gon fasilite pou nou retire Ayiti nan twou sa. An nou met tèt nou ansanm. Paske objektif lan, an nou di 18 novanm, n ap start avèk yon mobilizasyon chofe beton. N ap start yon mobilizasyon chofe beton. Nan lide pou nou pran manman penba a, pou n jwenn fòs nou okou de la wout, pou n fè revolisyon an, pou n kapab abouti avan 7 fevriye, pou ke nou pran pouvwa a. Kòmandan Guy Philippe voye yon mesaj klè bay tout nèg Viv Ansanm yo. Kòmandan Guy Philippe di nèg Viv Ansanm yo, si yo ka rele l jodi a, rele l. Li voye mesaj an dirèk bay Barbecue. Si yo ka rele l, rele l. Paske jodi a, m ap di nou mesye, si yon moun gen, depi yon moun ou konsyan ou te fè Ayiti mal, depi ou gen pitye jodi a, depi ou konsyan, mesye ann sove peyi a. Ou konn sa k fè m di sa? Sa k fè m di nou mwen swiv politik amerikèn yo anpil nan dènye tan yo. Mwen aprann anpil de yo. Prezidan Donald Trump, prezidan dèzetazini Amerik, èske nou konnen se prezidan Trump jodi an ki bay amnisti avèk tout gwoup teworis nan peyi Palestin? Nou konn sa? Yon gwoup teworis ki te fè yon masak, ok, sou plis pase 1000 konbyen Izrayelyen, e se masak sa ki koz Izrayèl kraze Palestin plat atè. Paske sa k fè si yon moun pa konnen dosye Izrayèl avèk Palestin nan, w ap wè Izrayèl se vrè kriminèl la vre wi, paske w ap wè se yon jenosid konplètman Izrayèl fè wi, men pa konsekan, lè w al chèche konprann kote bagay sa kòmanse, se yon bagay ki grav. Yon gwoup nèg k ap pran moun pa santèn, k ap filme yo, epi k ap pase kouto anba kou yo, se pa yon jwèt ke l ye. Se pa yon jwèt ke l ye. Lè yo pran de pèsonalite piblik, yo pran yo, y ap egzekite yo nan lari. Sa yo ye Izrayelyen, sa k ap tiye yo, de teworis palestinyen. Enben sa, Pou prezidan Trump kapab jwenn lapè antre Palestin avèk Izrayèl, yo siyen yon akò de pè. Yo jwenn yon plan akò de pè. Sa w tande an, Prezidan Donald Trump ofri amnisti, ok, nan, ofri yon men leve avèk gwoup nèg sa yo ki te fè krim nan, epi Izrayèl ap sispann tire sou Palestin, fasilite tout, kòman rele, èd alimantè rive jwenn Palestinyen yo ki vrèman ap soufri, e bay posibilite pou ke yo ramase debri nan Palestin pou yo rekonstwi Palestin. Men sof ke Prezidan Trump gon kondisyon, alò Lèzetazini Amerik gon kondisyon, fò ke gwoup nèg sa yo ki jwenn men leve a, fòk yo kite Palestin. Fòk y al viv swa o Qatar, swa nan lòt peyi. Se de kriminèl notwa. Etazini Damerik pou yo, pou lapè, pou lapè, pou plis moun pa mouri, enben prezidan ameriken ke n ap gade sou ekran an, enben li fè tout efò ke l kapab, li kite Lèzetazini Damerik, Washington DC, li kouri avyon pandan plizyè è de tan pou li rive an Izrayèl. Pou l al siyen akò de pè sa a antre Palestin avèk Izrayèl. Ebyen jodi a, on peta p ap tire antre Izrayèl, padon, on peta p ap tire antre Izrayèl avèk Palestin nan moman an. Sa k fè sa? Paske nou deside pou ke sa k te pase yo, ebyen nou siyen yon akò de pè, nou bliye yo, nou pase yo dèyè, ebyen pou n avanse pou plis moun, pou moun ki vivan yo pa viktim ankò. Ebyen Guy Philippe, lè l te rantre nan peyi a, padon, Guy Philippe lè l rantre nan peyi Dayiti, li di nou, An nou met tèt nou ansanm. Li menm pèsonèlman, antanke militè, li wè sa fèt nan anpil peyi e yo bay rezilta. Sa fèt an Repiblik Dominikèn, sa fèt Kolonbi, sa fèt nan plizyè peyi an Amerik lan la. Li wè sa yo bay rezilta. Li di, nou dwe vini avèk yon estrateji damnisti. Yon estrateji damnisti pou nou kapab jwenn posibilite pou nou jwenn lapè andedan peyi a. Pou ke Definitivman pou nou mete yon komisyon de verite. E pa bliye non, pa bliye ansyen senatè Jean Gabriel Fortuné mouri avèk sa sou estoma l. Li mouri avèk plan sa nan tèt li. Yon komisyon verite. Yon komisyon verite pral ba w posibilite pou ke si ap gen yon padon, l ap yon padon jeneral, tout moun ap rekonèt tò yo e ke n ap redemare peyi a. Lè sa a, ipokrizi sa k gen nan sosyete an, l ap sispann. Ti konfli k gen nan sosyete an, l ap sispann. Divizyon k gen nan sosyete a, l ap sispann. E trèt k ap divize nou yo, n ap konnen yo definitivman. Tout moun ap chwazi kan yo. E se yon chwa ke l ap ye. Leta, l ap yon Leta fò. Leta ap pran tout responsablite l. Lè sa a, kriminèl p ap gen kontwòl Leta. Gabriel Fortuné malerezman mouri, nou pèdi sa. Enben, Guy Philippe rantre nan peyi an, li vini avèk menm lide a, men l ajoute sou li. Sitou nan sa ki gen pou wè avèk fenomèn, avèk kriminalite sa k anraje nan peyi a. Guy Philippe ofri yon estrateji damnisti, epi atravè yon komisyon de verite avèk yon komisyon de jistis. Kote ke Leta ap mete l an pozisyon pou ke li pale ansanm avèk moun ki fè peyi an mal. E se sa k ap fèt. M rete kwè tout fanatik yo dakò ke se sa k ap fèt. Wè pa wè, se pèp ayisyen ki pou met tèt ansanm pou nou redemare peyi a. Ok, rejwenn kòmandan Guy Philippe, nou gentan wè tout sa l di yo vin parèt se kòmsi se yon pwofèt ke l te ye, tout sa l di yo se verite. Li di nou p ap gen eleksyon, nou panse ap gen eleksyon, toutan n ap tann p ap janm gen eleksyon. Tout rimè yo vini, Guy Philippe di se manti, nou toujou wè se manti. Ebyen li lè li tan pou nou aprann konn kiyès pou n swiv ak kiyès pou n pa swiv. Abòne, pataje, n ap rankontre nan lòt videyo de fòmasyon.